Donk n ap di tout moun Akayè ki nan dyaspora, ni ki ap viv an Ayiti, gen pou sòti Akayè, oubyen moun nan mèt pa moun Akayè, si sa touche w, se la. Mwen menm lontan lè m te piti, se la m konn vin fè vakans, e nan zòn Koray, e lakou sa w wè la, se la n konn jwe ti foutbòl. Lè konsa la, tout nèg gentan sou teren ap jwe foutbòl. La m ap boukannen la, bagay serye ki te konn fèt lontan. E men, sa vrèman tris. Jodi an, lè m vin vizite zòn nan, moun ap make nan mi izolan, di yon mo pou lekòl Koray la, m panse moman an rive. E nou kòmanse kolekte fon, nou te fè yon pwogram dimanch pase ansanm avèk ORAS, HDI, plizyè lòt òganizasyon pou nou te ka kolekte lajan, pou nou ka kòmanse travay la. E gen ti bagay ki antre, yo pa anpil, men bò kote pa m, m ap fè sa m gen pou m fè. E sa m ap gen pou m fè a, m pa kwè l ap sifi pou travay ki pou fèt la. Se sa k rele men anpil chay pa lou a, nenpòt moun ki vle ede, m panse yo konn kijan pou yo antre an kontak ansanm avèk, antre an kontak avèk ORAS oubyen HDI, epi travay la ap fèt. An nou avanse bò pil sab la. Ale dwat depi nèg la parèt li pral travay mwen m ba li bwat ok yow èske m mèt ko di ale nèt èske m mèt ko di pou nèg ki bon epi sou sak vedèt hein èske m mèt ko di pou fanatik sak vedèt èske m mèt ko di pou sak vle avwa nou pou sak vle hein se sa pou m fè kounya mèt ale dwat toujou hein enben m pral ba nou rap jouk li jou hein Paske mwen menm se sèl nèg depi map rap pa janm mande rete gen moun dò ki konn relem joujou yow map file sou highway a dò gen nèg ki te la epi pap rap di tan man we a dò yow ok gen machin kap sot a dwat gen machin kap sot a goch tou nèg la parèt nèg yo li tou pran gwo kou paske mwen menm se sèl nèg m se sèl nèg m pa pran dwòg an menm tan m pa pran dope tou yow ok banm gade poum wè. Kisa ki gen la? Oh oh men gon machin bay limyè. Ok. Yow, m wè la make pake Del Este. Men m se sèl nèg de go tout nèg ale m reste. Yow, m rete la kibò pou m fè kounya? Yow, fè pou ane epi tou fè pou mwa. Ok, misye di. Tan pase, tèk te prize o repare, tout doulè mwen o efase, wi mwen kaze mwen prepare. Pa paske mwen mank, tout je o tounen lòk, pou yon pi bèl istwa lanmou, yon pi bèl istwa lanmou. Mwen vini pou m fè ranson a, sa tante, m pare, m pa pè w ankò, lanmou, m pa pè w ankò, lanmou, m pa pou kè m pou m pa antre, sa tante, m pare, m pa pè w ankò. Te nou 4 la sou yon track. Monchè, m toujou anvi fè sa, men ou wè jan m alèz devan kamera, frè m yo pa renmen bagay sa, menm jan a manman m. Rèv mwen se fè yon mizik ansanm a manman m. Manman m ap jwe gita oubyen l ap jwe piyano epi m ap chante, sa te rèv mwen, men manman m se yon moun depi l wè kamera li pa renmen sa. Mizik m fè a Tafa, se a manman m te kòmanse ekri l. Ou konprann? Men se pa yon moun ki janm bezwen sa, li pa bezwen parèt, men e t ap rèv mwen pou m gen tout frè m yo, oubyen m gen manman m sou yon track. M panse Guerby, m fè mizik ansanm a Guerby deja, koz Guerby plis pran karyè mizik la o serye. Men m panse ke trè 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 byento nou ka jwenn yon Baky, Guerby sou yon track, sou yon videyo etc. Men pou lòt yo, nèg yo vrèman pa kamera, nèg yo vrèman pa enterese a sa. Men.